Men yo di konsa, y ap rive Belonga ansanm avè yo, apre sa yo kapab libere 2 moun sèlman. Ay men. Mwen menm, mwen menm. Pa konnen. Mwen menm, men mwen, men mwen. Ok, èske fò ta pou nou apre sa? Èske n ap pale? M pa konnen si n ap pale. Se m gen papèl mwen, tcheke pa tcheke anba. Ok, ok, ou kapab esplike? Nou pa bezwen goumen, nou pa bezwen goumen, yo pa pran anpil tan. Ou kapab pale, ou kapab kenbe mikwo a. Hello, m gen papye. Hello, pa pale, pa pale, pa pale, paske mwen se jounalis pou yo kapab wè ki abi y ap fè. Paske sa se yon abi li ye, si ou kapab tcheke chak mwa. Hein? Ou te pale pa pito, pito, pito. Pale? Hein? Ah wi. Wi, wi. Ou kapab pale pou di. Wi, aktyèlman la nou Twisa kote ke yo pran Twisa Punta Cana, kote yo pran tout Ayisyen sa yo, kote ke yo mande pou yo kapab jwenn liberasyon yo sou nan Twisa. Donk sa vrèman dezole paske se pa de jèn gason ke yo pa pran nan Twisa aktyèlman la. Donk n ap mande kòmsi jistis paske nan Sendomeng Ayisyen yo ap konfwonte avèk anpil difikilte. N ap mande pou yo kapab jwenn liberasyon yo paske sa pa dwe fèt. Paske si gon pwoblèm tcheke, gen moun ki gen paspò, men yo pa kapab al tcheke chak mwa. Gen moun tou ki pa gen kòb pou y al tcheke chak mwa. Donk yo mande liberasyon yo, paske se yon bann jèn gason ki travay di, ou konprann? Se nan lari yo pase yo pran yo. Talè a nou sot wè ke gen yon gwad ki gen men l ke yo mòde, yo mòde men l, paske li di, daprè temwanyaj li, li di konsa se yon fi ke l te pran ki mòde men l. Jèn gason sa yo ki la, aktyèlman la, yo mande jistis, jistis ak liberasyon pou yo, paske sa Ayisyen ap viv nan Sendomeng lan, li pa bon. Aktyèlman la, moun ki pa wè pwòch yo, nou kapab ale nan santral la pou nou kapab al libere Ayisyen sa yo. Pou liberasyon sa fèt, kisa yo mande nou an echanj? Si madanm ni, si l pa t gen pyès, si l pa t gen dokiman, yo petèt, m panse yo te ka negosye avèk polisye a, paske gen plizyè moun, se konsa m wè li fèt, yo negosye avèk polisye yo, kòmsi si y ap mande yon kòb, yo bay li epi pou yo libere l. Men kòm etan done ke li gen pyès, li pa te nesesè pou yo te mande l kòb, paske l te gen dokiman. Donk yo pa mande w kòb? Non, yo pa t mande l kòb paske li gen pyès ki pwouve ke se imigrasyon ki poko ba li l, paske tout pyès li legal. Paske se ba li yo poko ba li l, madanm li vin a pyès. Nou kapab wè jan Ayisyen yo ap pase mizè, kote ke y ap pase, aktyèlman la y ap pase chache dlo pou yo kapab ba yo dlo pou yo bwè. Men se pa tout moun, se pa tout moun aktyèlman la ki jwenn liberasyon yo. Gen kèk moun sèlman, kèk Ayisyen ki jwenn liberasyon yo. Men m panse ke si yo pa t wè pyès yo valab, m panse ke yo pa t ap libere l, paske li pa bay kòb. Se sèlman ke yo verifye, yo gade yo, apre sa yo ouvri pòt machin nan ki te fèmen a kadna, epi yo mete li deyò bay madanm nan. Men kisa w panse de sitiyasyon sa a ki nan Sendomeng lan, ke n ap viv nan Sendomeng lan? Bon, efektivman, gen anpil abi k ap fèt. E gen anpil, bon, nou kapab di yo pa respekte dwa moun, jan sa ta dwe fèt la nan tout lòt peyi. Men nan peyi isit Sendomeng, nou wè vrèman vre, se abi total k ap fèt.